ke travay ki fèt la, e se yon travay nou ka dakò ki fèt pa Lesentespri. Bonjou, bonswa, se frè w, Evanjelis Rolph, yon lòt fwa ankò avèk yon vèsè ki ka chanje lavi w. Men jodi a, n ap chanje stil la, paske Bondye te fè nou gras, nou te vizite legliz kote ke nou mache, kote ke nou manm, n ap sèvi, ki se Kwazad Evanjelik, ke nou gen lidè titilè an chaj, pastè Enson Delly avè nou. Nou te gen chans pou nou te fè yon entèvyou avèk 3, 4 manm legliz lan, pastè. E m pa kache di w, pastè, mwen te vrèman di ou te fè yon bon travay paske jan moun yo te reponn kesyon, e non sèlman yo te reponn kesyon de vèsè a, yo te fè l, mwen, m pa t menm pwograme avè l, m te di w, men ki ide m genyen, madanm ou te kanpe, sè Eniz ki se yon worship leader te kanpe, Ezekyèl te kanpe, e nou gen pitit gason m ki mache nan legliz la tou, ki se Worth Junior, li te pataje avè nou. Sè Prisa, nou te gen, e kòmsi m te prèske pran pifò nan legliz la. Men pastè, anvan ke pou mwen kontinye nan fè w konpliman de sa ke w fè avèk travè moun sa yo. Kiyès ki Pastè Enson Delly? Amen, gloire à Dieu. Mwen salye tout moun k ap tande nou, oditè, zanmi. Bondye beni nou. Pastè Enson Delly, se pitit Pastè Etienne Delly. Nou grandi nan yon fanmi kretyèn. E se kòmsi mwen ta vle di w yon fanmi de sasèdòs. Papa m leve nou, mwen leve nou jwenn papa m pastè de legliz Kwazad Evanjelik an Ayiti a Pènye. E frè m vin pastè menm legliz sa tou. E aprè mwen m al nan ekòl de teyoloji, e mwen gen yon lòt frè m ankò ki vin pastè. Donk se yon fanmi sasèdòs. Donk sa se pastè Enson Delly. Nou resevwa apèl ministeryèl e ki fè ke jodi a nou ka rele non sèlman Ernson Delly, men pastè Ernson Delly oubyen ministre de Dieu. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. What a blessing. Gade yon gras Bondye fè. Amen. Nou di Bondye mèsi pou, premyèman pou papa w ki te resevwa apèl la, e nou menm tou kòm jèn gason, paske nou te gen dwa ap fè nenpòt bagay nan lari an. Men, nou te obeyi, nou te resevwa apèl la. Bon, kounye a, rezon ki fè nou la a, pastè, madanm ou. Nou pral jwe videyo sa a paske, e madanm ou, lè m poze madanm ou kesyon ki se sè Kati, jan l te reponn mwen, non sèlman jan l te reponn mwen, e jan l t ap bay repons, m di, a, pastè fè yon travay. Bondye beni nou. Vèsè ke Bondye itilize pou l chanje lavi m. E m ap medite, e m ap kontinye medite, se Filipyen 4 vèsè 8. Sa Filipyen 4 vèsè 8 fè nou konnen. Nou toujou tande yo di, sa w frekante se li w ye. Sa w ap medite, se li w ye. Si w ap medite sa k pa bon, w ap bay sa k pa bon. Mwen menm, Filipyen 4 vèsè 8 fè m konnen m dwe medite la pawòl de Dye. E m pral bay tout fwi w konnen ki bon yo. M ap renmen moun, m ap pasyan, m ap renmen Bondye. Tout sa ki onorab, tout sa ki emab, tout sa ki vètye, se yo menm ke mwen menm m pral degaje, paske se sa mwen medite. Donk, si w medite pawòl ki nan Filipyen 4 vèsè 8 la, w ap yon kado Bondye, w ap tout sa Bondye vle ke pou ye. Liz, menm bagay la. Ezekyèl, Prisa, menm bagay la. Mwen te vrèman etone. M di konsa ke mwen p ap kite okazyon sa pase pou m pran opòtinite sa pou mwen ba w, pou di nou kisa, ki sekrè ou kisa w fè ki fè ke yo menm yo konn kòman pou yo itilize lapawòl konsa. Monchè, mwen kontan dèske mwen jwenn opòtinite sa a pou nou ka pale de kòman Bondye eleve nou nan legliz Kwazad Evanjelik. Mwen pa ta vle kouri pran glwa pou m di se mwen ki fè l, men se yon travay ke Lespri ap fè nan mitan nou. E wi, etanke pastè de legliz, bèje de legliz, gen de travay ke nou fè. E youn nan bagay ki enpòtan pou mwen se Som 51 vèsè 10. Som sa, se yon som anpil fwa ke nou wè David itilize som sa pou l mande padon pou peche, men se yon som tou nou ka itilize kòm som doryantasyon. E lòske David ap di konsa ke, ban m yon kè, ban m yon kè, yon kè ki renouvle. Lòske David mande kè sa, yon kè ki renouvle, se kòmsi l mande Bondye yon lòt oryantasyon. Donk, anpil fwa, lòske ou nan ministè, e ou bezwen yon oryantasyon, yon oryantasyon avèk moun ki devan yo, paske chak moun ki devan ou bezwen yon pawòl diferan. E chak moun gen yon nivo de fwa diferan. E travay ki fèt la, e se yon travay nou ka dakò ki fèt pa Lesentespri. E wi, gen dè etid, wi, gen dè rankont pèsonèl ki fèt. Mwen menm avèk madanm mwen, nou gen etid pèsonèl pa nou. Men, il faut que nou di konsa ke menm si n t ap fè etid, Lesentespri pa la pou konvenk ke, pou reoryante ke, etid lan p ap sèvi avèk anyen. Donk, se menm jan avèk nan Akt lan, nan liv des Actes, nou di, an teyoloji, yo di sa se travay apot yo. Donk, se konsa yo tradui liv des Actes. Se travay apot yo. Men se yon move tradiksyon ke li ye. Se pa travay apot yo li ye vre, men se travay Lespri parmi les apôtres. Ou konprann? Donk, sa vle di ke se youn nan rezon ki fè ke m pa ka pran glwa a pou mwen. Donk, si apot yo nan liv des Actes, se travay Lespri parmi les apôtres, donk, se de mèm pou legliz Kwazad Evanjelik, se travay Lespri nan mitan nou. Si m byen konprann, ou vle fè m konprann ke yon moun k ap gade la, si w wè ou demere nan lapawòl, jan w demere nan lapawòl la, yo menm tou yo ka demere konsa, paske Lespri de Dye abite nan yo. Donk, paske, konnen byen, Labib di konsa ke si w kenbe, se sa Jozye di, Moyiz mande Jozye, pou l kenbe pawòl la nan kè l. Donk, lòske w kenbe l nan kè w, w ap medite l, ou pa bezwen yon pastè. Ok? Ou pa bezwen yon pastè. Donk, yon devwa, yon devwa yon pastè, se veye pou pawòl la. Pawòl la ki nan ou menm nan, èske li pote fwi? M ka anseye w lapawòl. Nan, lòske Filip rankontre lenik, enik lan t ap li lapawòl. Yes, yes. Li t ap li liv d'Ezayi. E li li prèske tout liv d'Ezayi. Men, l ap li yon bagay san lespri. Paske enik la di konsa, Filip di konsa, èske w konprann sa w ap li a? Li di, non, mwen pa konprann sa m ap li a. Kòman w ta vle m fè m konprann si pa gen yon moun ki pou eksplike m sa m ap li a? Donk, devwa Filip se eksplike l sa l ap di a. Men devwa konprann sa m ap eksplike w la, se devwa Lespri. Lespri. Ok, ok. Voilà. Donk, sa vle di, l'explication, c'est la théologie. Men konprann la, konprann la parole, se travay Lespri. Lespri de Dieu. Paske gen de bagay dans la parole de Dieu. Il y a l'écriture, il y a la parole. Ok? Donk, m ka, dans la parole de Dieu, pa gen deba ladan l. Yes, amen. Dans l'écriture, nou ka fè deba. La parole pa gen deba. La parole, c'est la présence, c'est la voix de Dieu, la voix immanente de Dieu. Lorsque Bondye pale, pa gen deba. M pa ka fò, m pa ka ale pou m al fè deba sur la parole de Dieu. Paske c'est Dieu qui parle, la parole de Dieu c'est oui. Amen. Amen. Wow, wow. Mèsi paske ou aprann mwen yon bagay, m aprann nan yon bagay nan sa w ap di paske ou di gen la parole de Dieu, gen l'écriture. L'écriture. Gloire à Dieu. Pastè, kounye a, youn nan bagay ke mwen renmen di, si w ka elabore sou sa mwen pou 2 minit, se ke pou lavi kretyèn, youn nan bagay ke m kwè, yon bon kretyen, se yon bon citizen, se yon bon sitwayen. Yon bon kretyen, se yon bon mari. Yon bon kretyen, se yon bon madanm. Yon bon kretyen tou, se yon bon pè de fami. Ban m 30 segonn sou sa. Ki wòl lapawòl fè avèk, atravè sa? Waw! Bèl bagay, bèl bagay. Wòl lapawòl se ke si Labib di nou konsa ke pawòl ou son limyè sou chantye m, pawòl ou, la parole de Dieu, se li menm ki kondwi nou, e li dirije nou. M te ka nenpòt moun, ou te ka nenpòt moun. E se youn nan rezon ke nan, lòske Moyiz t ap kondwi pèp li, se la nou rele la loi de morale. Ok? La loi de morale. Donk, ki pèmèt mwen, fè, konn sa m ap fè ki byen e konn sa m ap fè ki mal, la loi de morale. E lapawòl, an reyalite, ki sa l fè? Lapawòl, li transfòme moun. Mwen te ka nenpòt moun, men lòske m kontre a lapawòl, lòske m fè fas a lapawòl, ann pran le ka d'apôtre Paul. Apôtre Paul, li te yon bon ekriven, li te konn ekri byen, men kisa l te ekri? Li ekri de lèt pou atake lè kretyen. Li se yon bon ekriven. Apôtre Paul, li se yon kriminèl, li se yon mèsenè, li ap atake lè kretyen. Men li renmen fè misyon sa a pou atake lè kretyen. Men sur la route de Damas, li kontre avèk lapawòl. Lapawòl transfòme apôtre Paul, pa pou l chanje de moun li ye a, men pou l chanje de kan. Paske l toujou yon ekriven. Li ekri, li toujou ap ekri, men li motivasyon l chanje. Se sa lapawòl fè. Lapawòl chanje motivasyon, li chanje w. Men sepandan, sa lapawòl pa fè. Lapawòl pa chanje karaktè w. Ann di ke ou se yon vòlè. Ou se yon vòlè, ou rankontre avèk lapawòl, li chanje w de pozisyon. Ou pa vòlè ankò. Mentnan, taktik vòlè w toujou la. Lapawòl pral konvenk ou a oubliye sè taktik. Men taktik yo toujou la. Yon pwostitye, lapawòl kontre avè l, li fè l rayi pwostitye. Men taktik yon pwostitye toujou la. Ou fè m sonje avèk Women 12, vèsè premye a 2. Sa li di konsa ke nou fikse zye nou lè choz anwo, afin ke pou ka renouvle lavi nou. Sa vle di ke nou pral, m pral poze w dènye kesyon. Men, sa m aprann la, ke mwen menm m ap preche atravè seri sa ke m ap fè la, ke enpòtans ki genyen pou mwen menm avè w, pou nou menm ki nan kò Kris lan, pran la parole de Dieu kòm yon standa nan lavi nou. Lè m di standa, sa vle di ke selon ke nou pale, fò n atire la parole de Dieu. Selon ke nou viv, fòk li sanble a parole de Dieu. E selon ke nou renmen tou, fòk li sanble a la parole de Dieu. Pastè, w ap ban m yon pil bèt la. Dènye kesyon ke m gen pou ou se, gen plizyè lidè k ap gade videyo sa kounye a la. E n ap fè yon jan pou rive jwenn yo. Ki konsèy ou ka bay lidè sa yo? M ta renmen w pale avèk lidè sa. Ki konsèy ou ka ba yo pou yo menm yo ankouraje asanble yo pou demere sou lapawòl? Pou yo viv, pou yo grandi e pou yo tounen yon bon kretyen. Alelouya. Wow. Nan kamera sa la, pale avèl. Alelouya. Men frè mwen, zanmi m yo, konpatriyòt mwen, zanmi m, frè m, pastè, pou oryante yon moun a yon kote, il fo ke w konn wout la. Donk, m pa ka mennen w yon kote si m pa konn kote m prale. Il fo ke mwen konn lapawòl pou m ka mande yon moun demere dan lapawòl. E si ou yon pastè, e sa Timote di nan 2 Timote, li di konsa, efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme, un ouvrier approuvé, éprouvé, un ouvrier capable devant Dieu. E si Bondye rele w pou le ministère, si Bondye rele w pou travay, m ta konseye w al lekòl. M ta konseye w al lekòl. E dezyèm bagay se ke nou ta di pou pèp ki devan w lan, pou yo rete dans la parole, la première chose ke ou menm ou dwe fè, se ou menm rete dans la parole. E pou m rete dans la parole gen de bagay m ap bezwen. Se la consécration et la méditation. Konprann sa m di a? Pou m demere dans la parole, se de bagay m ap bezwen. La consécration et la méditation. La consécration, li rann yon relasyon pafèt e sere ansanm avèk Dye. La méditation, se lè w pral jwenn lapawòl, paske dans la méditation, ou jwenn la révélation de Dieu. C'est dans la méditation ke w jwenn la révélation de Dieu. E lòske w jwenn la révélation de Dieu, ou jwenn la main de Dieu, la parole de Dieu, w ap ka pale ansanm avèk pèp ke w ap kondwi vers le trône. Donk, se yon bagay ki enpòtan pou chak pastè k ap tande m la yo. Se trè enpòtan la méditation et la consécration pou ka nouri pèp ki devan w lan pi mye. Se te Pastè Henson Delly, mwen pa gen anyen m ka ajoute. Yon lòt fwa ankò, se te frè w Evanjelis Wolf avèk yon lòt vèsè ki ka chanje lavi w. Pastè Henson, Bondye beni w. Se te yon plezi. Bondye beni w tou. Mèsi anpil. Amen.